Se bèf sa ki fè ke m mete l an apa. Paske l pa yon bon bèf. Sa l gen, manbo? Anben gason, ou pa deja wè? Li pa yon bon bèf. Sa se yon bèf, yo fè moun nan pran nan yon kout bèf, sa se yon moun li ye. Mwen menm, wi, se yon moun li ye. Apa l ap tande w vre? Han, se yon moun li ye, gason m. Se yon moun li ye. Oh! E ki fè ke mwen pa moutre w reyaksyon, se paske m pa menm avèk manbo bòkò k ap fè bèf tounen moun. Kounye a la menm. Apa l pa manje, tout lòt bèf yo ap manje, li pa manje li menm. Ou pa wè l etranj? E kriye l t ap kriye la, vire kamera pou wè non. Oh! Ou pa wè l ap kriye? Kòmsi pou yo vin chèche l? Wi pou yo vin chèche l. Li pa yon bon bèf, se yon bèf yo gentan fè kontra sou li deja. Jodi a la nou vin peye espri a, men balè nou pran al devan espri a pou n al fè demann nou a espri a ke nou peye. Nou pa dwe. Nou pa dwe. Swivan. Nou mèt kite bèf yo bwè nan dlo simbi a. Pale avèk Simbi. Fè demann nou ansanm avè l, pale ansanm avè l, nou pa dwe ankò. Paske kontra nou bout pou premye desanm. Paske nou menm nan lakou pa bò isit, nou bay kontra. Epi tou m ap tou pale de kontra a. Wi. Kontra nan kè w pou pale, gason m. Kontra a li menm, men kòman nou bay li pa bò isit. Si ke nou bay yon moun yon kontra, bèf nan lakou a, lè w ap pot peye, m pa bezwen bèf ke kase, mwen pa bezwen bèf kòn kase, mwen pa bezwen bèf tanpe e m pa bezwen bèf tounen pèsi. Sa vle di espri an pa bezwen bèf sa yo? Non, espri a pa bezwen. Sa vle di jan bèf sa yo ye la pou yo vini? Jan bèf sa yo ye a pou yo vini. Apre sa, yo pa vin konsa, e fò yo gen boul dè kou yo, yo pa vin konsa. E pa bèf espri a. Paske Simbi li menm, lè l bay kontra l, se pa ti kal bèf li manje. Se gwo bèf. E sa fè yo menm yo pran kontra nan lakou a, yo pote bèf yo vini, poutèt peyi pa bon davans. Paske premye desanm la, mwen menm manbo Jenisia, m ap gen banbi nan pye Simbi pa bò isit. Lè sa a, n ap ba w kantite kòb w ap gen bezwen. Kantite kòb w ap gen bezwen an, si se de bèf li vo, nou di w li dwe de bèf. Si se yon bèf li vo, nou di w yon bèf. Paske w ap vin peye chak ane rive 5 an. Depi 5 an rive, lè sa kondisyon an bout. Epi tou, e pa sèl travay sa nou fè nan lakou pa bò isit. Si ke yon moun pran yon moun, li fè l malda, moun sa w bezwen revanje ansanm avè l, ou kapab. E si ke tou, moun nan vòlè yon bagay pou ou, moun nan fè w pèdi travay, ou bezwen moun sa pase an sakrifis pou moun sa, pou w ap jwi lajan sou do l, pou w pa gen dwa malere nan vi w ankò, vin kot manbo Jenisia nan pye Simbi, l ap ba w kontra a pou li. Epi tou, ou mèt te aletranje, Kanada, a Pari, tout kalite peyi, etsetera era, rele manbo Jenisia pou tout kalite kondisyon. Yon moun ki gen yon pòtrèl bèf, yon pòtrèl kabrit, yon moun pran yon move bagay, li lage nan pòtrèl la pou kabrit yo pa peple oubyen pou bèf la pa peple, rele manbo Jenisia. Yon moun ki gen biznis ou pa ka mache, rele manbo Jenisia. Yon moun mari w kite w, madanm ou kite w, rele manbo Jenisia. Ou gen yon timoun lakay ou k pa ka mache, ki kokobe, ki kokobe, ki gen move zespri k ap sakaje l, epi tou rele manbo Jenisia, l ap ba w solisyon nan tout kalite travay. Epi tou, mwen menm pa bò isit, m fè tout kalite travay. Lè fini tou, nan peyi sa, kote n ap viv la, gen moun ki pa ka rantre nan lakou a, mwen menm, pa espri m kapab fè l rantre. E si l pa ka rantre tou, avèk espri ke m ap travay, kèlkeswa peyi kote w ye a, m ap voye kondisyon ba ou. Men manbo, ou pa fè aktivite bòlèt bò isi an tou? Wi mwen fè aktivite bòlèt. Atirèlman la mwen gon ti ray bòlèt k ap leve nan lakou a pou 21 mwa sa k ap vini an. Yon moun ki bezwen kontakte Manbo Jenisia w ap kontakte l nan +509 43 71 42 85 pou ti ray bòlèt k ap leve le 21 an. E lè fini tou, pou 21 mwa sa, menm kote tiraj la ap leve a tou, n ap tou bay kontra. Yon moun ki vle pran yon kontra, rele pou kontra. Paske kontra bèf la pral redouble tout moun, ni ti jèn, ni granmoun. Manman nou fè nou pòv. Nou fèt pòv, nou mouri pòv, se fòt pa nou. Paske fòk nou ka chache lavi pou tèt nou. Mwen menm se yon travay manbo a fè pou mwen. M te angaje, m te tèlman angaje, manbo a travay pou mwen. Men m wè travay mwen tèlman mache avèk kondisyon m te bezwen nan, m te fè kondisyon avè l pou m te vin ba l yon bèf nan bitasyon l. Alò se kontra bèf ou te pran? Wi. Kòman sa ye kounye a? Anben mèsi Bondye, m wè travay mwen byen mache, m di bon, fòk mwen vin remèt bèf la. Paske ou konnen peyi a pa bon, e vòlè ap vòlè bèf. M di si bèf la nan bitasyon mèt li, se tou nòmal. E li p ap sou kont mwen ankò, se sa k fè m vin bay bèf la, m vin repoze, m vin bay remèt manbo a bèf li. Ok. E ou menm jenn gason, sa w vin chèche isi? Manbo a te fè yon travay pou mwen. Kounye a travay mwen regle, kounye a m te vin a bèf la, m te vin ranmèsye l, poutèt se premye desanm m te konnen l ap fete, paske bagay yo pa bon, lè pou m vini. Kounye a m tou gentan vin mennen bèf la ba li. Sa vle di nou toulède te pran kontra bèf? Wi. Kontra bèf nou te pran, kounye a nou vin ranmèsye. Nou satisfè jiskaprezan? Wi. Wi. Gras. Mwen wi. Mwen m tèlman kontan daprè travay, daprè sa m t ap pase a, manbo Jenisia travay pou mwen, m vin peye ak kontantman. Dya li di m fòk li pase devan dyab la ansanm avèk nou. Kounye a sitwayen sa a se vwazinay mwen li ye. Kounye a li pran nouvèl m ap vin la, m te di l sa, li di m l ap tou vin a bèf pa l la tou. Paske zòn nou an kote nou rete a, gen anpil vòlò k ap vòlò bèf moun la. Kounye a nou tou vin depoze bèf sa yo pou yo pa sou kont nou ankò. Alò nou pa vle pou yo pran bèf yo? Wi, vòlè ap pran yo nan men nou. Nan men m. Mwen. Gran bitasyon kote ou fete ou bay manje? Gason m, sa e gran bitasyon. Osinon kote ou mennen moun vin pran kontra? Kisa w fè la egzakteman? Sa se gran bitasyon kote m mennen moun pran kontra. Se la Mèt Simbi make manbo Jenisia. La m bay moun kontra e la tou m fè san yo koule lè kontra yo fèt. Ok. Paske pa bò isit la la, lè n ap byen gade la, lè n ap byen gade la, fòk nou wè e pa yon kote ki jwe avèk moun. E pa jwèt ki gen la, gason m. Men tankou manbo Jenisia, ban m di w yon bagay. Ou di le 21 w ap gen bòlèt, w ap tou bay kontra pou bèf yo. 21. Mano se tout lemondantye a. 21 ap gen yon tiray bòlèt k ap leve nan lakou a. Tout pye kout pran devan. Yon moun ki pa bezwen m pa rele m. Nimewo telefòn mwen se plis 509 43 71 42 85. Men èske moun yo ka rele sou kòl videyo? Wi, apèl videyo. Lè ke nou rele sou kòl videyo pou nou wè si se manbo Jenisia, n ap fè moun nan manyen tout tèt li, tout pye l. Paske gen anpil moun k ap pran videyo moun, kole nan lòt kamera lè w panse se avèk moun nan w ap pale, epoutan manti, se avèk fo manbo w ap pale. Ou pran nan kou.